Bonsoir, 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 bonsoir. Kòman nou ye? Ah, jodi a ankò yon fwa nou prezan pou nou prezante ou Randevou Biznis, 28èm ribrik Randevou Biznis. Kòm dabitid, se Alix Arthur Gaillot, zanmi w ki prezan rapidman. E jodi an trè pe de tan nou prale wè kòman nou dwe bay tèt nou yon lòt chans nan kèlkeswa sa n ap antreprann nan, nan kèlkeswa sa n ap fè pandan n ap viv, kòman nou dwe bay tèt nou yon lòt chans pou nou pa dekouraje, kòman nou dwe bay yon kolaboratè nou, yon fanmi nou, yon pwòch nou kèlkonk, yon lòt chans pou kapab pwouve nou ke yo gen rezon oubyen ke yo te gen rezon. Paske se de sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil lòske ou kwè nan yon bagay epi w ap kase dan w ladan l yon premyè fwa, ou ka menm eseye yon dezyèm fwa, se jis yon twazyèm fwa ou vin wè ke ou vin nòmalman idantifye kote k te gen ti difikilte an epi ou rezoud pwoblèm nan epi tout bagay ale avèk yon fasilite epi ou atenn objektif ou. Donk, lòske n ap kolabore ansanm avèk moun, toujou, paske jeneralman, toujou bay moun nan yon chans pou l pwouve ke l gen rezon. Paske moun fè erè a nenpòt ki moman, moun fè anpil erè, men yon moun pa ka annik fè youn, de erè epi pou di moun nan, pou reye non moun nan, pou di ou ke w pa annafè a moun sa a ankò, pou ke ou di bon ou pa ka fè moun sa a konfyans ankò. Byen ke m konnen l difisil, men kite m di w, on moun ou deja kòmanse kolabore ansanm avè l, on moun ou deja gen on minimòm de kredi ke ou fè l, on moun ke ou kapab fè moun nan de konfidans, plizoumwen. Èske w ka leve konsa pou w di ke ou pa nan moun sa a ankò epi pou w ale, pou w gentan imedyatman oubyen dans un temps très très court pou ke w al gentan anbake sou yon lòt moun? Kisè, a nenpòt ki moman ou ka rankontre a nenpòt ki lòt moun ankò. Pandansetan, si gen posibilite pou ke w diskite ansanm avèk moun nan, tankou moun k ap bay ti pwoblèm nan, kolaboratè ou, oubyen ou menm tou, fò w bay tèt ou yon pakèt lòt chans. Paske nou tout tan n ap fè bagay ki parèt un peu enkonsevab pafwa, men se lòske nou fin fè plizyè erè e lè sa a n ap idantifye ke la a te gon yon veritab anbiskad. Se kòmsi se nan palan nou t ap rantre pou y al kòche nou. Donk, ou ka pran tan pou konprann, ou ka pran tan pou idantifye difikilte an, pwoblèm ke w ap rankontre jodi an. E de fèt, lòske w finalman pran poul bagay lan, pwoblèm nan, epi ou idantifye l, on pwoblèm ki idantifye li a mwatye rezoli. Donk, sonje, e m ap di nou ankò yon fwa, lòske n ap kolabore ansanm avèk on moun, kèlkeswa tip de moun nan, fanmi, zanmi, kèlkeswa tip de moun nan, bay, toujou bay yon chans anplis pou moun nan pwouve nou ke li gen rezon oubyen ke l te gen rezon. Si se yon bagay li pa fè byen, oubyen l pa t konn fè byen, oubyen se yon bagay li di w li gen pou l fè byen, ba l opòtinite pou l pwouve tèt li. Ba l opòtinite pou ke li montre w ke se li ki gen rezon oubyen ki te gen rezon. Donk, fò nou vrèman pasyan. M pa di pou pasyans nou dire yon etènite, paske tout pasyans gen limit. Donk, men fòk ke nou pa two radikal dès le départ. Dakò, m konnen kolaborasyon kapab fè nou pèdi on tòn, on tòn lajan. Kolaborasyon kapab fè nou pèdi yon tòn, on tòn de tan. Pandansetan, lajan w pèdi l ap difisil pou w reprann li. W ka pran lòt lajan, men ou p ap ka reprann menm lajan an, menm kantite lajan an. Tan pèdi, sa a menm ou pa ladan l ditou. Donk, men nou konnen, lòske n ap kolabore ansanm avèk moun, pèsòn a pèsòn, nul n'est parfait. Nou konn sa. Sa vle di nou tout fè erè, nou tout fè briganday a nenpòt ki moman. Donk, toujou bay tèt ou yon lòt chans. Pa egzanp, jodi ou ka nan nenpòt ki movèz sitiyasyon. Ou kapab homeless, ou kapab ka pa gen kote pou rete. Ou kapab te konn nan movèz sitiyasyon, tankou alkolik, ou konn fimen. Bay tèt ou yon chans. Bay tèt ou yon chans pou ke ou pa fè bagay sa yo ankò, pou pran dispozisyon pou pa fè yo ankò. Si se homeless ou homeless, pwobableman ou ka idantifye pwoblèm nan. Èske se travay ou manke travay? Èske se travay pou travay pi di? Èske se travay ou pap travay pou chèche travay pou fè? Donk, e difikilte yo la, nou konnen difikilte yo la. Men, fò nou eseye, chak difikilte ki prezante pou nou pran kwa nou, pou nou pran responsabilite nou, pou nou konnen se nou e sitou e nou sèlman ki pou pran dispozisyon pou nou rezoud pwoblèm pa nou. Nou ka rezoud pwoblèm moun, nou ka ede moun rezoud pwoblèm yo, men pwoblèm pa w lan, avan w al mande yon moun, avan ke ou mete espwa w sou yon gwoup de moun oubyen sou yon pèsòn done, Pran le tan qu'il faut. Pran le tan qu'il faut pou evalye pwoblèm pa w lan, pou w wè ki posiblite ki genyen pou rezoud li. Pou w wè ki ansanm dopòtinite ke pwoblèm sa ki vini jodi an, èske se pa yon pòt l ap tou ouvri pou w sòti tèt ou. Paske gen sa tou. Fò w eksplwate kèlkeswa ti opòtinite k parèt devan w. Lòske nou menm n ap resantre bagay la, e entèvansyon nou an sou kesyon antreprenarya, lòske w ap kolabore ansanm avèk yon moun, vrèman, li vrèman di. Li fasil, li difisil, li vrèman di. Li vrèman di. Donk, m ap envite nou ankò yon fwa, pran pasyans, kite moun nan pwouve nou, kèlkeswa moun nan, menm tèt nou, nou, n ap fè yon bagay jodi an, si nou wè nou pa reyisi ladan l jodi an pa rapò a objektif ke nou te fikse pou nou atenn nan 1 an, 2 zan, nou pa bezwen dekouraje. Si nou dekouraje, li p ap bon. Donk, dekourajman, sa pa fèt pou antreprenè. Ou kapab, wi, rankontre dè difikilte. Difikilte yo gen dwa vrèman atwòs pou w sipòte. Men kite m di w, osito ke ou pran responsabilite w pou ke w rezoud on pwoblèm ke ou menm ou koz, li a mwatye rezoli. Paske, kite m di w, fò nou gen pasyans. Fò nou gen pasyans. Paske mwen menm, m fèk kòmanse ap aprann nan lavi m. Mwen aprann anpil, pafwa mwen desi, pafwa tou mwen mwens desi, pafwa tou mwen kontan. Donk, m ap envite nou ankò yon fwa, fè le nesesè, toujou bay tèt ou on chans lòske ou nan difikilte, toujou bay tèt ou yon chans lòske ou pran dispozisyon pou rezoud yon pwoblèm k ap trakase w depi 10, 20 an. Toujou bay tèt ou yon chans pou ke w retounen lekòl paske w te kòmanse yon degre ou poko fini l, ou pa ka dekouraje, kèlkeswa sa k te vin sou wout ou an, si se kredi w pa jwenn pou w kontinye peye lekòl lan, eseye gade pou w wè ki posiblite k genyen pou w jwenn lòt opòtinite pou w kapab fini ansanm avèk degre an. Si se difikilte w genyen oubyen w ap goumen lontan pou w achte yon kay, ou poko ka achte li, bay tèt ou yon chans pou ke si se travay pou w travay plis, si se plis tan pou w fè nan yon travay ki stab oubyen nan plizyè travay ki stab, bay tèt ou yon chans pou w fè l. Poze kesyon, pale ansanm avèk moun, pataje difikilte w, pataje pwoblèm ou, pou ke yo ka evantyèlman ba w yon ti konsèy oubyen yon konsèy kèlkonk oubyen yon valere konsèy ki kapab ede w sòti tèt ou. Donk, m ap priye nou an gras, toujou bay tèt ou yon chans nan kèlkeswa sa w ap fè an. Sa w ap fè an vo lapèn pou w bay tèt ou yon chans pou w kapab konkretize l. Paske dekourajman pa annafè ansanm avèk antreprenè, antreprenè tou pa annafè avèk dekourajman, se lè sa bagay sa yo ye. On moun k ap viv pa dwe annafè avèk dekourajman. Se lèt ak sitwon dekourajman dwe ye ansanm avè w. Paske ti tan n ap viv lan tou kout, fò nou aranje nou pou nou viv an, m ka di plizoumwen an pè paske p ap gen lapè veritableman sou latè. Donk, m ap di nou ankò yon fwa, pran dispozisyon tou lòske nou gen biznis nou, lòske n ap kolabore ansanm avèk yon moun oubyen yon gwoup de moun. Li pa fasil pou moun kolabore paske gon ansanm, paske tout moun gen tanperaman pa yo, tout moun gen edikasyon pa yo, menm lakay ou lòske w gen madanm ou gen mari w, se de edikasyon ki diferan, fò ke nou pran dispozisyon pou nou youn pasyan avèk lòt, pou nou youn aprann konn lòt. Lòske nou youn aprann konn lòt, m p ap di n ap fin konprann lòt lan oubyen konn lòt lan a 100%, men si w konn on moun a 50, 60, 70%, se deja bokou. Sa vle di gen posibilite de kolaborasyon. Menm nan maryaj, menm nan lekòl, menm nan vi dantreprenè nou. Lòske n ap kolabore ansanm avèk on moun, bay moun nan yon chans pou ke li kapab di w sa l panse, ba l on chans tou pou l kapab di w ke oke m te fè tèl erè, tèl lè, tèl lè, tèl lè, kounye a m pran responsabilite mwen pou m pa fè l ankò, epi ou menm par la suite pou w pran pasyans ansanm avèk moun sa a, pou w gade pou w wè èske nan 1 an, èske nan 5 an, èske nan 10 an, èske nan 20 an, si n ap toujou kolabore, èske moun sa a ap fè menm erè la. Dakò? Toujou bay tèt ou yon chans nan kèlkeswa sa w ap fè, paske li vo lapèn lòske w pran desizyon, lòske w fikse yon objektif pou w reyisi l. Pou se fè, fò w fè anpil sakrifis, paske pa gen reyisit san sakrifis, pa gen siksè san sakrifis. Donk, bay kolaboratè w yan anpil chans tou. Ba yo, kreye ouvèti pou yo pou yo kapab pwouve tèt yo. Si yo te konn ba w manti, diskite ansanm avè yo. Pa kòmsi fè pran lari. Diskite ansanm avè yo, sa w pa renmen di yo ou pa renmen l. Epi, si yo ka pran angajman pou yo evite fè sa, pou yo evite fè sa. Ou menm, si w konn bay manti, si w konn fè bagay, daprè ou menm, ou wè ki pa gen sans, bay tèt ou objektif sa a pou ke ou kapab chanje. Si ou konn fè biznis, ou pa pasyan nan biznis ou, chak tan w envesti yon ti kòb nan yon biznis oubyen ou gen yon biznis, ou gentan panse nan 1 an, nan 2 zan, li dwe gentan vo 10 fwa oubyen 20 fwa oubyen 30 fwa lajan w te envesti an. Sa vle di ou kapab kase dan w, ou kapab dekouraje. Donk fò w vrèman pasyan. Ankò yon fwa, se te Alix Arthur Gaillot ki t ap prezante ou 28èm ribrik Randevou Biznis. Pa bliye non, meyè fason w kapab envesti nan tèt ou, meyè fason w kapab envesti nan fanmi w, se fè biznis, se envesti nan tèt ou, se lantreprenarya tou kour, ke w envesti nan tèt ou, ou envesti nan biznis, sa vle di ou fè biznis avèk moun pou kont ou oubyen avèk yon gwoup de moun. Donk, paske si w fè tout vi w ap travay, kou w pa ka travay ankò, ou p ap gen kòb pou w touche. Kou w pa ka travay ankò, ou p ap gen kòb pou w touche, men si w envesti lajan w, menm lè w vin pa ka travay ankò, lajan w nan, menm lè l pa ka rapòte w on goud ou t ap touche an, l ap rapòte w de gouden, paske w te sere, ou te envesti l on kote l t ap travay. Ok? Donk, a la pwochèn, mwen espere ke nou like, mwen espere ke nou kòmante, mwen espere nou share videyo a pou plis moun posib kapab touche de li, pou yo kapab aprann bay tèt yo yon chans pou yo reyisi, pou yo kapab bay tèt yo yon chans pou ke yo tounen lekòl, al fini lekòl, al fin aprann metye, al fini lekòl oubyen lekòl klasik oubyen lekòl segondè, oubyen al bay tèt yo yon chans tou pou yo trè pasyan pou y al fin aprann metye ke yo te kòmanse epi yo te kanpe an. Pou ke yo aprann gen pasyans ansanm avèk moun, pran pasyans ansanm avèk moun, kolaboratè de tous les jours yo, Pou yo, lòske yo gen yon biznis, lòske yon moun ap travay, li poko ka konprann pou yo gen pasyans ansanm avè l. Lòske yon moun ba yo manti epi moun nan pran responsabilite pou l pa ba yo ankò, pou yo bay moun nan benefis du doute pou ke yo ba l yon lòt chans pou yo kapab relanse. Sepandan, avan m konkli, si moun nan ap pèsiste nan antreprenarya a wi, si w gen yon biznis ou pa ka kite yon moun kraze l tou non. Si moun nan w ba l yon chans, ou ba l yon dezyèm chans, li toujou ap fè briganday. Sa vle di ke li pa vle kolabore avè w ankò. Se di l di w li pa vle kolabore ansanm avè w ankò. Donk, se sa k fè ke li pa vle pran responsabilite l pou li chanje sa l te konn fè ke w pa apresye yo, ke menm li menm li pa t apresye e ke l te pran responsabilite pou l chanje. Donk, pataje videyo an pou nou, silvouplè. Pataje videyo an pou nou, epi nou espere ke tout bagay ok pou nou. Epi, a la semèn pwochèn si Dye ve. Ke Bondye beni nou.